Se istwa yon jèn fi, manman n te mouri. Papa l te arive pran yon lòt fi, ebyen se lamizè jèn fi sa ta pral kòmanse. Kote machin a lave kay pou wap banm la? M pa konprann ou. A vle di kote w soti a e mwen pou vin eklere w bò isi a? Depi kilè w te konn lave avèk a la machin? Sa pa gen kè di wi manzè. A ki moun wap pale la? Malgre li t ap fè ti dam nan pase tout mizè sa yo, manman ti dam nan te toujou yon gwo sipò pou li. Abòne ansanm avèk chanèl la pou pa rate okenn lòt videyo nou yo. Sa Kato fè ankò? Ou pa wè kouzen m koze avè l, li pa janm fè anyen pou sa. M di Kato m ap ba l machin, m ap ba l tout bagay, li pa vle, sa, èske m fè l? M pa konn sa pou m fè, m pa konn si se ti moto pou m mete bon, m pa konn paske mwen m plis renmen Kato paske sa, m pa konn si e m pa konn manzè sa. Jis, mwen pa konnen sa l pral fè pou mwen demen si Dye vle, men pa konsa pou sa pa fè. Jis, paske mwen m soufri twòp depi lè Kato. Kato imilye m nan lari, pati. Men m reziye m, paske m vrèman renmen l. M pa konn sa pou m fè ankò non Senyè. Senyè m te konnen m pa ta So, mwen te m ap reprann ti moto, men m ap reprann li a de fwa. Paske depi m ap kòmanse ban m tout lanmou, m ap pran li aprè. E m ap reprann kè m mal, paske mwen bebe. Jis menm si se ti moto m te plis, menm si e kato m te plis renmen, men m ap reziye m pou m pa ti moto. paske mwen m pa kapab ankò. M santi m pase twòp mizè pou m renmen avè l. Epi tou men gad men yon nèg fo nan pye m pou m renmen avè l. M pa konnen antoulèka, m ap renmen ak Ti Moto, yon salopri m ap ret avè l. Dat m voye ti manzè, men ti manzè pa janm ko fini. Yo, tann dat m voye limena, m pa janm ko wè limena non. M pa konn nan kilè limena ap vini, m ta rele l men. Non, m pa rele l paske m gen dizon avè l. Kèt lè m fè l rive sou mwen, m ap tann li. Li gentan konn. M just ret poze m ap tann limena, m pa wè sa m fè ankò. Ou konnen limena e li menm m ap tann. Fò m gen limena nan pral. Gen jou sa pa ka pase m pa gen li. Men limena m ap tann. Limena mwen sa k pase. Limena pa soti. M ap tann limena pou l vini. Fòk li rive sou mwen, fòk m tann li. Fòk m konn sa k tonbe paske depi lòt jou a m pa janm jwenn anyen non. Plezi. Pa ka konprann. Kòman moun sa fè vin pale avè m klè konsa? Di m pa konprann. Angelina nan kay la. Anben Angelina gon bagay k ap pase. Sòti deyò. M pa konn sa pou m fè. M pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. Tit la te nan men m byen pwòp, Yvon vin pran l nan men m, li mete l al viv ansanm ak madanm ni, m pa konn ki jan de fanm fi sa ye. E depi w wè m ap panse konsa, vit la ap mal pase, yo pa janm mennen vit la vin wè m. M pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. M pa ka konprann pou manman Angelina annik parèt pou l di m konsa e se pa paske m pa pran swen Angelina e m pa konprann kòman l te di bay li a ankò. O e sa k fè men vrèman vre m wè Angelina on ti jan etranj nan kay la. Men pou di konsa e dam nan ki sèvi avè Angelina mal. Si li ta sèvi avè Angelina mal li pap bon pou mwen vre. Paske sè Angelina m gen kòm pitit fi m pa gen lòt ankò. En en. Angelina gen yon matant e yon sè manman l. Fòk m chèche wè sè manman l. Fò m chèche wè sè manman l. Wi, fò m chèche wè sè manman pou m konnen kòman bagay sa pase ak kòman pou pase. Oh cheri epa w chita pou kòw sa wap fè la? Wi m chita pou kòm wi cheri. E ou menm di m non sa wap fè la? m wè w chita pou kò w, m te anndan ou sòti deyò, sa w vin fè la? Bon, jis m ap panse avè Angelina, anyen ankò non. Kòman w ap panse a Angelina? Sa l genyen menm? Angelina, bon, m p ap ba w manti, m ap vin klè ansanm avè w. Poukisa? M wè se manman Angelina ki parèt. Manman Angelina di m konsa, èske m pa, èske m wè Angelina byen nan kay? Oh, m pa konprann sa. Kòman manman l parèt li mande w si l byen an? Wi, sa l Men m twouve zonbi sa a derespektan, l parèt li vin pale ansanm avè w. Sa pitit la gen? Èke menm lè li mouri menm m p ap janm dakò pou w ap di li derespektan, poukisa? Sa se yon bagay li vin di m klè, poukisa? M pa rete kwè si pitit li t ap byen viv, m pa rete kwè li t ap janm annik rete konsa pou te annik parèt pou te di konsa, e èske m wè pitit li ap byen viv? Men w konnen tou si w ap viv mal avèk pitit la nan kay la, ou konnen li ka vin rete maltrete isi. Mwen menm, m poko janm konnen m viv mal a pitit la anndan non. Ou ka mande pitit la, w al nan travay m trete l tankou pitit mwen e pitit mwen, m pa janm fè l anyen k mal. Kisa m pral fè l? Ok. Ok. Men pa bliye. Bonswa bèl. Bon Blandine, m pa wè kisa m ta di w la, kisa m ta fè pou ou, kisa m ta wè pou m ta ba ou paske Blandine, moman an m santi m pa kapab. Paske m soufri twòp. E defwa, m santi se kouri m ka kouri. Paske, se konsa, fè pou mwen kisa m Bon, se sa m te ka di w. Ok. Se vre, ou pale avè m yon fason ki te ka fè m konprann ou, mwen pa di w se M wè nan ki sitiyasyon li pa konprann mwen. Men jodi a mwen deside pou ou. Sa m deside pou ou a, se nan kè m li ye. Men m gon seri kesyon pou m poze w. Ou ka reponn mwen? Nenpòt sa, nenpòt kesyon ou poze m, m la pou m poze. Ok. Se jan de gason ke w ye? M jwenn plizyè remak deja. I gon lè m wè Angelina vini la, l ap lave atè a la, l ap kriye. Sa se youn. I gon lè, m wè w chita w ap manje diri, vyann ou nòmal anpi li menm li ap manje blanch atè a l ap manje. Men m panse m te gentan pale ansanm avè w deja. M te di w lè m te sou tab la m t ap manje an, li fin manje vyann nan paske l te gentan di m konsa l pa sou diri jodi a. Lè l t ap kriye an tou a, m pa konnen kòm ou t al travay, li gendwa te sonje w tou oubyen kote l te ye a l sonje ti zanmi l. L ap kriye men m pa janm fè anyen mal avèk pitit la anndan kay. Ok ok. Antouka m pap di anyen non, m pa gen pale m pral pale non. Sèl bagay n ap swiv poukisa. Si se sa ki fèt la vre, m ap chache konnen. Fè m jwenn rezilta ok. Avèk chè ou pa gen pwoblèm non. Enben ki rezilta ou pral jwenn nan? Ki enben ou pral fè yon bagay? Non m pap fè anyen men senpleman. Men ban m di w pa di m pa di m lè w t ap viv la ansanm avè m nan ti pitit la potko vin la nou pa t gen nou pa t janm nan fache nan kont non m pa m pa panse pandan ti pitit la la pou w ap vin nan kont ansanm avèk mwen. Non m pa m pa panse anyen. M pa panse anyen. Senpleman, mwen menm, menm jan mwen, mwen, ou erez, m ta renmen pitit mwen erez. A e nou de sèl la m genyen. E se pou nou tou m ap travay. Ou konn sa? Anben oke, pa gen pwoblèm non, m ap fè ti sòti deyò lari a. E aranje kèk bagay anndan m ap vini. Antouka oke, m ap tann ou. E vre? Li di konsa, li di konsa, an, e vre, m ap mete pye m nan dlo kounya. Bon, kote m ta jwenn yon vye bòkò? M ap chèche yon bòkò, epitou m ap fè tout sa m ap fè tifi a anndan an pou l pa janm wè. E li menm tou, tout sa m di pou l di tifi a, pou l di, pou toulède mache sou lòd mwen. M pral fè l wè kiyès ki mwen menm nan. Se fanm mwen ye. Bondye la, dènye mo a se nan men w li ye, paske m pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann, m pa konn sa m fè. Kounya la dat ou leve w sòti la. Kounya la ou fè konplo ansanm avèk papa w pou nou manje pou nou manje m anndan, m wè papa w ap moute sou mwen l ap di ke o wi zonbi vin pale ansanm avèk li. O mwen menm matant sa m konnen de bagay sa. Kòman ou menm kòman ou menm sa w konnen an? Ou menm kounya kisa w di papa w mwen kisa w di papa w mwen fè anndan? Bon kisa m di bon te deja di m piga m di sa m pa di l anyen non. Wa bon m di w yon bagay si tout fwa M anndan w anndan. Lè w pa t la, mwen menm a papa w pa t konn nan kont non. Depi w wè papa w vin pran w mete la tankou yon zonbi, yon lougawou pou nou manje m, gade mwen menm ansanm avè w, m ap fini ansanm avè w ni ou menm ni ak papa w la. Bon matant, m pa janm fè w anyen. M la avè w, m pa janm fè w anyen. Tandiske ou menm k ap fè m pase mizè. Ou menm k ap mal viv avè m nan kay la. Ou s on move bèlmè. Men m konnen tout sa w fè sou tè a, sou tè a w ap peye. Jou papa m konn sa tou, m konnen deplòze ap pete. Paske w fè m pase twòp mizè epi non sèlman w pa vle kite m di papa m. Rete, m pa konprann kesyon sa, m pa konprann bagay sa yo w ap di m nan. Pawòl sa yo, kote w jwenn avè yo pou di m yo? Pa di m se papa w ou te al di men sa m ap fè w anndan, papa w met pawòl nan bouch ou pou vin di m? M pa di papa m anyen matant, paske w te deja ban m presyon di piga m di papa m sa. Ou wè ou menm ansanm avèk papa w la, ou menm ansanm avèk papa w la, m ap fè nou rete anndan kay la. M ap fè nou, epitou mache, mache al fè travay ou anndan, depi maten w leve w pati a. Kounya la kote m ta jwenn yon bon ougan la? Yon bon ougan m bezwen. M ap fè yo kite frekan. An e vre, kounya la l ap manke m dega anndan kay la. Kounya la sa m di l, sa m di l, l ap ban m repons. E pa vre? W ap wè. M pral chèche yon bon ougan. Epitou pou m mare papa l la anndan kay la. M ap fè yo kite frekan. M ap fè yo konnen ke se fanm mwen ye. W ap wè. Afè m tande l ap di ke zonbi vin pale ansanm avè l la. Menm zonbi sa m pa kwè l ap ka wè sa m ap fè, sa m ap fè l anndan. M pa, m poko konn kibò m ap jwenn yon bon ougan non, men m konnen kanmenm m ap jwenn li. M ap, m ap jwenn li. Yo! M pa gon goud nan menm. Misye ap bay, bay, depi maten la m poze misye misye wè sa, sa. Èske m ap ka pou lòt kote misye ale? Non, m pap ka bay misye baz non. Sa m nan fè? M ta bay misye baz oubyen. Antouka m ap swiv toujou paske m poko wè anyen pandan jounen an la, m poko ka wè ka ray menm. Oh oh. Antouka m ap gade m wè kòman sa ye. Yo my nigga m poko ka pull up kote w la la non men la poko gen anyen menm la men m ap swiv toujou gade. Ok men. Yo, bagay sa vrèman di la men. Depi maten nèg chita poko ka fè anyen men. Jounen an. Bonswa. Sa k gen la? Poze. Ye poze. E, ou fè yon poze la? Ya, m ap kontwole, kontwole jounen an poko gen anyen k tonbe. M pa konprann jounen isi a la. Enben sa l ye, e solo mi solo wi. Ale, bay li chwa non. Sa k gen menm? Di m non. Pote bagay pou mwen nan kay la la. Pote bagay pou ou baz la. Bon m di, bon m fè yon ti chita kote w la m ka esplike. Ah, chou ka di sa la wi. Yo, sa w konnen k gen la menm? Pale avè m monchè. Kòm m wè w chita la, m pa konnen. On moun m bezwen pou fè yon bagay pou mwen la. Yo, ou di m pou m mennen w yon kote, pandansetan mwen m pa fè pati bagay sa yo, mwen men kòb mwen m wè, bagay, bagay, cheri m p ap ba w manti, m pa tèlman konn bagay sa yo. E pou m ta negosye avè w fò ta gen kòb tou menn, yo. Bon, Koko, ban m di w yon bagay. M pale w m di w konsa ke Ou gen yon bagay w ap fè pou mwen. Ou poko menm konn kisa w gentan ap di e kòb. Non, non, cheri, isi moun pa fonksyone san kòb, men. Tout sa w fè, gade kontwòl yon jounen. Pandan se tan m leve m poko fè way, men. Yo, m ap kontwole la, gen anyen poko tonbe. Ann pale pawòl serye. Ya, nou ka pale. Se pou gen kòb. M bezwen bon gangan la pou fè yon bagay pou mwen. Bon gangan? Ya. Èske w gen kòb? M sonje te gen youn nan bouk la, pelo m te ka al chèche l pou moutre w li, pelo fòk ou gen kòb. E vre? Pa encho baz la, ban m di w. Ou wè depi w sou sa, m ap jere w. Epi kòmanse ban m yon bagay, paske m poko konprann kontwòl li a. Konbyen w bezwen? Sa w ban m m ap pran, sa w ban m m ap pran. Pa encho baz. M ap jere w. Respè, e bèl manmi, yo. Èske ou kwè w ap fè sa pou mwen? Pa gen pwoblèm, nenpòt lè w vle. Pa gen pwoblèm baz. Gen youn ret nan bouk la, m ap mennen w nan bouk la. Enben ok, paske m bezwen yon bon gangan pou fè yon bon bagay pou mwen. M ap jere, ah bon m di w m ap jere sa, mache, sa w genyen menm? Tande, li nou vini lakay la, m tande swa ke m se bèlmè l, a vle di papa l ap ban m pwoblèm, m bezwen fini ansanm avè l. Bagay fucking bullshit, n ap jere, n ap jere ti bagay. Yo, lage la frè. Sa k pase? Yo, ti manzè pa pase vre non frè. Yo, sa k pase? Ou pase twò sou mwen. Depi lòt fwa ou pa janm mouri. Ou pa janm konsa. Gade, ou rele nou pa ka jwenn nou. M rive sou ti manzè. Wè nou pale ansanm avè l, m ba l pawòl, final la sou se anvan yon pakèt bagay. Yo, ti manzè di wi men. Li di se vre men jodi a menm, mwen menm fè m rive sou li. Non, pa gen pwoblèm, m gen enpresyon ti manzè nan zòn nan. Gen pou l pase la talè, depi l pase m ap fè w rive sou li. Se vre? Ebyen m ap tann ti manzè. Paske ou konnen, ou gentan konnen m pa dòmi pou m nan la. Non monchè, l ap pase la kanmenm. Petèt m te kite l anlè a, depi l pase la, w ap rive sou li kanmenm. Bon, kote m ta? Ou wè l pa ko reponn mwen, mwen menm m alèz deja. Ou konn sa monchè. Li gentan di mwen. Ah, sa pa sou, non, pa sou sa. Non. Manzè, vrèman frè mwen, frè m prefere renmen manzè. Ya, ou konn tout bagay. Ou kwè? M ap tann li. Ou pa renmen misye vre? Gade men sa pou fè. Vin jere pa m nan epi n a gentan pale sou sa. Seye. Non pwoblèm, m ba ou. W ap ban mwen. Bon bagay. W ap lage l nan. Ah, bon m di w. Yo, m konte sou ou wi. Ah, menm jan m konte sou ou a. Alèz. Èske w jwenn moun nan pale? Wi, se la l ap rive nan kay la. Mwen la l ap tann mwen, m pa konnen. M nan ba li pou pale ansanm avè l, pou ka pale. Silvouplè, fò m bare l. Konprann mesye, mesye renmen w. Ok, alò m pa gen pwoblèm, m se fanm ak fanm nou ye, m pa gen pwoblèm, men m ap pran chans lan pou m si lè sa w ap pran chans lan. Alò m pa konnen. Ou tèlman fè kè m kontan la. Wi, m pa gen pwoblèm, m ap reponn li, men si se yon move bagay k ap pase. Non, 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 m konn misye lontan. Bon, m konn misye lontan, li renmen w. Si l pa t renmen w, li pa t ap fè tout tan sa a deyò. Ok. Alò, m pral tante yon chans pou mwen. Ah men pa gen pwoblèm. Yo, m rive sou ou wi. Mwen konnen. Oh, men m apre kè m kontan. Oh, konn sa. Konn sa, m ap kite w ansanm avèk moun nan, m pral achte yon bagay, m ap degaje w. M degaje w fè w konnen. Epi pa bliye rele m non frè. Non, m ap rele w. Pa gen cho. Pa fatige w. Ya, m ale. Ok. Chè, sa gen chè. Mwen m ap soufri an. E pa sa nou menm gason. E pa fò kè chè. M te di w sa deja. Mwen se moun pa w la. E mwen m sèvi w. E, m ap di w chè. M pa wè a konbyen degré m te kapab di w ke m renmen w, ke m vle w. Pa gen pasyans ankò ni pou m ta tann ou chè. Ok. E di m non. Ou menm m ap tann paske ou gentan konn sou ki dosye nou te pale deja, ou konnen sou kisa nou te baze deja. Bon, alò, kòm m pa gen pwoblèm ansanm avè w, paske ou gen yon ti dam pale ansanm avè m, m pa gen pwoblèm, m ap reponn ou. M ap reponn ou akoz de li menm. Si yon bagay ta pase, se li k ap pot tò a. E sa w panse ki te ka pase mwen menm avè w cheri? Oh, jan gason fòkè, ou ka mete di w renmen m epi poutan ou vin jwe ansanm ak mwen. Chè, m di w sa deja, ou ka jwenn de ki fòkè, ou jwenn twa, men mwen menm, m kase menm pòt la, cheri. Ou konprann, cheri? Wè sa m ta di w. Wè sa m ta di w frè m, ni pou konprann mwen, ni pou tande m cheri. E jodi a m vle pou tout bagay tonbe aplon e akò cheri. M pa gen pwoblèm non, men m ap ba w yon dènye chans, yon dènye chans nan vi m. Men si sa ta pase mal, wè w ap fè m pase okenn gason sou latè. E vre cheri? Wi, prete m rete pou kò m paske ti kè m piti, m pa ka pran kou. Cheri, m p ap ba w kou e m p ap fè w soufri, m p ap fè w fè jalouzi. M te di w sa deja, m gen cheve, men se m pa fimen, m pa bwè, m pa anyen. E moun pòv la se. Ok, m pral ale sa w fè m pa ka gade w nan jaden. Ou kwè m rete tou ri. Yo, pa gen pwoblèm men depi w gen kòb nan 30 segond nou jere ti bagay sa, fucking bullshit bagay nan jere tout bagay. Yo, pa gen cho, kòmanse ban mwen depi m wè kòb mwen, yo, pa ba w manti. Pou m ba w kòb la la fòk nou tou ale, ann fè l on fwa. Pa gen pwoblèm, n ap jere tout ti bagay, kòmanse jere m non my nigga. Yo, respè ekip, ou ka ale. Ann fè l. Yo, ou pa note sa wap la, ti kòb la piti. Oh! Bonswa sè m, kòman w ye? Bonswa Yvon, kòman w ye? Mwen la wi. Kòman pitit la ye? Ou gen kè w ap mande m kòman pitit la ye? Oh! Pou m ba w yon pitit byen pwòp, kounye a, chita mesye Yvon pou nou ka pale, chita. Non m p ap chita, m p ap chita. Chita. M p ap chita. Fon ti chita, fon ti chita pou nou ka pale. Non m pa gen kè pou m ta chita. Kounye a w gen kè w ap mande m kòman pitit la ye? Epi w ap ofri m chèz ankò? A vle di ou prepare yon chèz, yon bagay nan chèz la mwen ye pa vre? Kòman m prepare chèz pou ou a? Sa m fè nan chèz la m prepare pou ou a? Bon ou parèt lakay mwen, konpayon e m ba w chèz, m pare chèz pou ou. Ok, m pa chita lakay moun ankò, mèsi. Poukisa ou ban mwen Angelina? Premyeman, m sot travay, lè m rive lakay la, m wè Angelina, si w konn se yon timoun ki pa t leve kote moun ye menm. Pale m byen kòman Angelina te leve kote Anben, ou te vin pran pitit la la byen pwòp, w ap degaje w ansanm avè l, w ap degaje w, ou pa ka di m Angelina. Kisa Angelina genyen ou di w pa konprann li an? Kisa m gen Angelina genyen m pa Angelina depi l rive lakay la e tèt atè si w konn se yon zonbi wi. Kòman li tankou se yon zonbi, m pa konprann, paske pitit la te la byen pwòp ou vin pran pitit la, ou al ansanm avèl kòman Angelina frekan, ki frekan li fè ansanm avèl? Non Angelina, si m di l frekan non, men m pa ta renmen pitit mwen leve konsa. Afè bagay pou w ap pale avè Angelina, se zonbi, non, non. Bò kote fanmi m m pa leve zonbi. Anben ou menm ki konnen ki jan de fanm ou te ay pran Angelina ou te mennen l ba li, m pa konnen ki jan de fanm, e mwen menm lespri m an boulvès. Depi w wè lespri m an boulvès pou yon bagay, konnen di bagay la pa byen pase nou menm ki konnen ansanm avèk pitit la. Lespri w an boulvès nan kisa? Lespri m an boulvès, m anvi wè Angelina e m pa konnen si l ap byen viv ak si li p ap byen viv, ou menm ki konnen kisa nou fè pitit. Pou mwen menm Angelina ap byen viv. Poukisa? Dayè pitit mwen depi m leve m kite kòb lakay la, pitit mwen manje nòmal, m pa ta kwè di konsa. Ok m l ap viv a yon bèlmè. Men se te pou di konsa ou pa t leve timoun nan mal. E tou nòmal si yon bagay pase l li ta ka rive li ta di konsa, ok papi, li ta rele m sou kote, men sa bèlmè m fè m wi, men sa bèlmè m fè m. Se pa tout tankou yon zonbi w te leve. Èske w wè se yon bèl bagay? Paske pitit la te la byen pwòp, m anvi wè pit la pou mennen m kote pit la ye a pou m wè kijan pit la ye, paske pit la te la byen pwòp e pou timoun ki malelve, ti pitit la m leve l byen pwòp, kounye a w pran l m pa konn ki foli w genyen, w al pote l bay bèlmè, kounye a m pa konnen kijan l ap viv e nou pa janm mennen Angelina vin wè m la ni yon jou. Di yon bagay? Ou bezwen m di yon bagay? Trè senp. Si w bezwen wè Angelina ou pral w ap pral wè l. M pa konn ki bò. Kot m konnen pou fè. Ki ou mèt. Hey, salut. Konnen mwen vivan. Di m sa k pase. Lakou a frèt wi non, yo sa l ye, sa l ye, nou pap chache yon moun mennen ban mwen la. M pa gen kòb, m pa gen kòb menm pou m manje ni pou m jwe bòlèt mwen. E m konnen m gen boul mwen nan tèt mwen. Sa l ye, vin ban m verite a, nou menm ki pou di m sa k ap pase. Paske nou menm m ap ret tann aprè Bondye. Ouf! M bouke wi mwen. Ou di konsa e la depa gangan ye epitou w ap fè m moute mòn. E pa dat m ap mache la m poko janm ka rive. Sa misye ap fè la? Fòk ou mache paske e two ou bezwen regle. Fòk ou mache. M prèske tounen la. Oh oh, anben ou poko janm konnen. Ou gen pou moute mòn, ou desann mòn, ou remoute mòn, ou plonje, epi ou remoute ankò pou w jwenn kote ou prale. Paske e bezwen ou bezwen. Menm mwen m bouke. Menm mwen m bouke tou. Ouh! Fè m mal tèlman m mache. Ou manke yon pakèt wout la, yon pakèt tan la pou rive la. Chalè. Si w prale, ann ale mwen. Amen. M gentan dezespwa m elas la. M santi m ta kite bagay. Ou bezwen fè. Bagay m ap fè a. Ou bezwen fè moun. Anben oke, pa gen pwoblèm. Ou gen tout kontak mwen. Ou pa janm rele m ni yon jou pou w mande m pou Angelina. Pa gen pwoblèm. Ou mèt pran, ou gen nimewo a, kenenpòt lè w vle, ou ka rele m, ou ka pran yon randevou ansanm avè m. Ant m ka mennen Angelina ba ou oubyen w a va wè Angelina. Oke? Anben, nou pa gen pwoblèm paske m toujou rele w nan telefòn, m pa konn ki kote nou fè m pa janm jwenn ou nan telefòn. E m pran pitit la, pitit la te byen pwòp la, m ap okipe pitit Anben, oke, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kounye a mwen sou demach pou m al travay, lè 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 jou lòk wè, wa rele m. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou sèlman. Ok. E m pa ka tann ankò menm cheri. Se fò mwen rele pou. Ou fè m wont. Cheri, pa devan m. Menm si w te wont, m ap pwouve wont wi cheri. Wi. Pil love cheri. Mèsi anpil wi. Ok, alò m pa konnen, men w fè m fè w wont. M pap fè w, m pap fè w wont cheri. Ya, m pap. Depi pa brize kè m fè w wont. M pap ka mache paske yon moun twò bon. M pap fè w wont baby. Ou te di m sa deja, ou te gentan esplike m tout bagay sa yo nèt. Ya, mache sou prensip ou cheri. An palan de sa, ou pa gen lòt ti fanm pandan m ap mache ki pral fè grèf pou mwen? Cheri, ou nimewo 1, ou nimewo 2, ou nimewo 3 cheri, pa gen fanm. Ou serye? Ou fè m ri. E vre, anpil. Cheri, m ap di w, m pa konn m pa konn kote w ta prale men nou kwaze bèl pawòl. Ann kontinye wout la, mèsi. Onè, pa gen moun nan kay la? Ah, respè, lakou a se pou nou ye, nou ka antre. Ale nou, rive. Yo, sa k ap fèt la bro? Oh, pitit gason m la, m ap toke kòn. sa, bro. Pou sa w lage mwen? Bon, w ap fè demwazèl, wi. Alèz. Ah, monchè. Bezwen jere yon bagay la, frè m. Pa di m. Ou konn w ap bay sa sou yon ti chèz. Ah, ou konnen mwen, e mwen ki lekòl fè a. Ebyen ok papa, m vin lakay ou, m vin regle yon travay. Ou vin regle yon travay, men ti se pa mwen k ap fè l non. Ou konnen sa, se vin regle yon bagay, menm mouche a konnen, se pa mwen k ap fè l non. M ap rele pou ou. M ap rele mèt la apre Bondye, m ap rele apre Bondye pou ou. Epi w ap di kiyès ladan yo vle rele paske m gen pitit pou ou. Dakò papa, m ap tann. Chita, ou konn sa m di w la? Ya, l ap ba w bon sèvis. Ou konn rankontre avèk moun deja. L ap ba w bon sèvis, yon ti chèz la bon sa plat. Ya. Pitit gason m, fon chita la. M pral fè yon rele apre Bondye. Pa gen pwoblèm gwo wòch. Epi m pral soti, ou pa bezwen pa tèt pwoblèm, m pral soti pou m ka mete yon fwa sou mwen paske ou konnen m pa ka travay, m pa ka travay pou kont konsa. Monchè, m konnen ou konn fè sa sou de ti chèz w ap bay ti bagay ki rapid. Ya. M pa manje lajan nan pou granmesi, men non kanmenm. Malgre nou bat wout, nou swe, nou moute, nou desann, nou vole, nou sote, nou pase anba dlo. M te manke tounen paske m mache anpil, m panse manti w t ap pran. Non, se menm jan an ke ou pa jwenn rezilta w nan li menm la tou. Men ok, m ap wè sa. Ya, m espere sa. Ay, kann ki fè l. Mete w atè la. Poze w la, m pral travay pou Legran yo. Paske mwen ki pral travay apre Bondye se mwen menm ki pral rele. M di sa non. Mache! Pitit gason m ou ka avanse wi madanm ou ka avanse bò isi. Bon avanse. E m poko rele granmoun nan non, m pral rele granmoun nan pou nou e li menm k ap pale nou paske mwen m pa ka pale, m pa ka di nou anyen. Apre Bondye, e li menm k ap di nou. E m konnen travay ou fè deja. Ah monchè ou pa bezwen pè, e mwen rele, e mwen rele pòtfè a e. M pral ba w travay ou sou de ti jan efikas. La a gen de. Bon m wè la. Gen twa. Di m non, kiyès ou vle rele nan granmèt yo? Paske sa a e nèg ki manje moun nan. Sa a se e mèt lanfè a. Sa a e sa k pa jwe a. L pa jwe menm, ou konn tande l pa jwe? E sa ki rele dousman.